Bon, e demwazèl, kòm ke ou poko janm di m kòman ke ou rele, mwen menm non pa m se James, m panse m te di sa deja nan kòmansman konvèsasyon an. E mwen tande tout sa ou di yo, e m pran san m, m pran tan m, m pran leswen pou m tande w. Men, ou konn yon bagay m ap di w? Sa ke m ap di w, lavi, ou wè lavi, men ou pa konn lavi. E ou wè kisa ou ye jodi a, ou pa konn kisa ou ka ye demen si Dye ve. Ou wè, tout sa ou esplike m yo la, mwen gen yon demwazèl ki esplike m sa yo deja. Men aktyèlman la, manman demwazèl sa a pa isiba ankò. Sa vle di li fè vwèl pou peyi san chapo. E papa demwazèl sa a ankò, nan mal viv ansanm avèk demwazèl la, nan maltrete l, maltirize l, fè l pase mizè, ebyen, aktyèlman la a, yo dozado. Kisa m vle di w pa la? Tout sa w wè k rive nan lavi, li te siyen pou l te rive. To ou ta, li t ap rive. E! Nan faz pa w la, ou fè m konnen ke ou p ap viv ansanm avèk manman w, papa w di w manman w mouri, e papa w pa vle tande w lè w vle etame yon konvèsasyon ansanm avèk li, lè w vle pale avèk li de kèk bagay k ap travèse w, li pa vle tande w. Sa vle di ke ou gen yon pè iresponsab. Sa vle di se yon papa ki la, men ki pa pote pantalon papa. Li pote pantalon pay pwa. Se pa di m di w papa w se yon pay pwa. Tande m byen. Mwen di w, depi se yon papa ki nan lojik sa a, ki nan stil de vi sa a avèk pitit yo, ki pa prè pou yo tande pitit yo, ki pa prè pou yo ede pitit yo ekonomikman, sosyalman, yo pou yo bay pitit yo lanmou, atansyon, pou pitit yo santi yo konble nan bò patènèl yo, papa sa a pa yon vrè papa. Li se yon papa krab, li se yon pay pwa, li se yon fake papa, li se yon fo papa. Dèfwa, se pa frèt papa yo vrèman ki ta vle fè sa ke yo fè a. Men anpil fwa tou, se fòt yo. Anpil fwa, se nan mank responsablite yo ki koz sa rive. Men nan ka pa w la, sa diferan. Papa w se pa responsab ou, ou di m li pa pran. Se ke ou di m, papa w pa tande w. Men se pa paske li pa itil ou, se pa paske li pa ba w manje, se pa paske li pa mete w lekòl. Kòm tou ou poko esplike m tout bagay. Ou poko di m tout. Men nan ti sa w esplike m yo, mwen tire anpil leson ladan yo. E tou m gentan fè anpil analiz. Paske mwen menm m se yon analizè. M gentan fè anpil analiz de sa w di m yo. M ap vin sou ou plis wi. Men m gen kèk kesyon mwen vle poze w avan menm mwen rive nan pwen tèminal la. Nan pwen kote m vle rive a. Nan destinasyon kote m vle rive a. Avan tou, ou di mwen ki sa pou yon jèn fi fè pou l arive reyisi vi l lòske l pa gen papa? Non, lòske l pa gen manman. Lòske papa l pa ba l bò pou l mande l konsèy, pou l pale ansanm avèk li. Kite m di w, yon jèn fi ki vini pou fè bon jèn fi, l ap still fè bon jèn fi. Sa ka rive, gen kèk bagay li manke, paske li pa jwenn moun pou pale ansanm avèk li, li pa jwenn yon pi gran ki konnen yo pou mete l nan bòn chemen an. Men, depi w te vini pou te fè bon moun, anyen p ap ka gate w. Konprann? Èske w tande sa m di w la byen? Anyen p ap ka gate w. Konsèy m ap ba w pou devni yon moun demen si Dye ve, premye sa w genyen pou gen lakay ou, premye bagay ou genyen pou gen lakay ou kòm yon jèn fi, m p ap pale de jèn gason, ou te pale m de reyisit pa w ki se jèn fi a. Premye sa ou bezwen genyen, ou bezwen genyen imilite lakay ou. Imilite a, kisa sa vle di? Ou bezwen genyen l. Ou wè lè w ap pale ak papa w konsa, li bat ou oubyen li pale avè w dwòl, pa ba l repons. Asèpte. Pran yo se kòmsi yo te dous. Pran yo se kòmsi se nan lekòl ou ye. Avèk sa, ou gen yon premye pyon nan baz reyisit ou a. Dezyèmman, al lekòl. Paske san edikasyon, m te ka di, w ap yon bèl jèn fi san cham. Bèl aparans, san bonte. M p ap pale de bote, san bonte. Bèl flè, san zodè. Pafen, san santi bon. Se kòmsi e dlo a sèlman, men l pa gen odè k pou fè l santi bon an. Al lekòl, nimewo 2. Twazyèmman, respekte granmoun kòm timoun. Katriyèmman, kwè nan tèt ou. Konprann? Kwè nan tèt ou. Senkyèmman, chèche yon bagay ou fè. Pa chita gade. Lè m di w chèche yon bagay ou fè a, kèlkeswa sa l te ka ye a, kèlkeswa sa l te ka ye a, komès rad, komès ze, komès ze bouyi, komès fig, komès kenèt, kèlkeswa sa l te ka ye a, fè yonn. Dekwa demen si Dye ve, pou jèn gason pa wè anba w, pou jèn gason pa vin ofri w 50, 50 goud, 50 pèso oubyen 50 dola, oubyen 50 lajan tchin tchon tchan nan, kèlkeswa. Poukisa? Pou yo kouche avè w pa respè figi w. Paske leplipa de jèn gason nan moman kounye a n ap viv la la, se sa yo fè. Yo chèche pwen fèb ou, epi yo atake w ladan l. Sa m te ka di w ankò, fè sa w wè m di w yo. Premyeman, gen imilite lakay ou. Dezyèmman, respekte granmoun kòm timoun. Bon, antouka, m panse m gentan di w tout, malgre ke M panse w p ap ka kenbe tout vrèman, men fè efò pou kenbe yo. Kounye a, m ap tande w, apre sa m pral poze w kesyon yo. Waw! Sa w di yo, yo vrèman bon wi. E m renmen jan w pale ansanm avè m nan tou. Se trè bon konsèy ou ban mwen. M ap kenbe yo e tou m ap m ap swiv yo. Men ou di m konsa pou m fè komès. Men m pa abil nan bagay sa yo. Menm ke papa m se malere vre men m poko janm eseye fè bagay sa. M ap eseye pou m wè kòman bagay yo pral mache. Men, kesyon m ap poze tèt mwen James. Èske jèn fi nan katye a p ap p ap di kons p ap pale mal tankou ap di, O gade, y ap fè kòmès, y ap al vann bagay nan lari, bagay, e y ap pale y ap di sesi sela. Men lè y ap di sa, Lè yo ap pale konsa, èske papa m ap kontan oubyen èske sa ap fè papa m plezi pou li tande medam yo ap pale mal ansanm avè m, yo ap joure m, yo ap kritike m paske m ap fè komès? Bon, kòm ou di m sa, m p ap doute de sa w di m yo non, paske mwen wè yo bon. M ap eseye, epi m ap gade m wè kòman bagay yo ap mache. Mèsi anpil pou konsèy ou. Mèsi dèske w pale ansanm avè m. Mèsi pou sa w di m yo, paske m wè yo vrèman enpòtan. Mèsi anpil wi, James. Bon, ou te di w gen kesyon pou w poze m men m pa kwè l ap posib jodi a non. Paske papa m te krache atè a, li di konsa, si m kite krache a chèch, l ap kale m. E m pa vle lè m rive lakay la pou m jwenn krache a chèch. Ebyen, kòm m te pale ansanm avè w, ou te vini kote m la, N ap tou pran la pou randevou chak lè nou bezwen pale, chak lè m bezwen yon konsèy nan men w. M a rele w epitou w a vin kote m la, dakò? Mèsi anpil pou konsèy ou yo, James. Yo vrèman fè m plezi. Bon, ou di yon gwo bagay la a wi. Ou di m konsa ke, e si tout fwa ou ta ale pou al vann nan lari a, Jèn medam yo pwal di poukisa se sa ou chwazi fè. Pa vre? Ou wè mwen menm? Depi m gen yon moun nan antouraj pa m, ou sipoze se yon moun ki kwè nan tèt ou. Ou sipoze se yon moun ki pa kwè nan sa yo di, ki kwè nan sa w wè. Gen plizyè aspè nan sa m di w la. Ou pa viv pou moun. Ou pa t kreye avèk, ou pa t fèt marasa, ou pa t fèt jimèl. Ki bagay w ap di m si entèl oubyen si jèn medam, ki sa w ap di la? Kòman si jèn medam ou ta wè w nan lari ap vann ze, ap vann sirèt, ap vann piwili, ap vann bonbon? Sa l ye? Komès w ap fè wi, lajan w ap chèche wi. Pa respè figi w nan bouzen yo kenbe w. Se sa k pa bon wi. Tanke pou se jèn fi, pou se jèn gason k pral ofri w 50 pèso oubyen 50 goud oubyen 50 dola pou y al pran vijinite w, pou y al gaspiye, pou y al gaspiye, kòman m te ka di sa? Pou y al gaspiye vi w, gaspiye avni w, gache avni w. Miyò ou fè komès, bon, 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 pou m ale pi lwen avè w, miyò w al nan, w al ou pran kwi w al mande nan lari a. Tanke w al, w al okipe moun, tanke w al okipe moun. Ki antre, ki kap di, oh wi ou pa sipoze fè sa, ou pa sipoze, tanke pou al antre nan yon seri de bagay ou pa sipoze antre nan lavi avèk jèn gason, prefere ke w al mande charite nan lari a. Wè, tèlman m ale pi lwen avèk ou, pou m demoutre ou, diyite yon jèn fi, dignite yon jèn fi, se karaktè ou, moun ou ye a, sa w ap fè, fason w trete tèt ou, fason w mete kò w, fason w mache, fason w abiye, se sa ki pral demoutre kiyès ou ye. Pa di m se sa w gen anndan w ki pral demoutre. Non, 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 non. Anndan an ap vini apre sa k deyò a. Paske w ap, ou pa bliye, lèzòm se sou eksteryè yo, sou sa k deyò a yo gade. Yo pa gade sou sa w gen anndan w nan. Yo gade sou sa k sou po w, sou sa w mete, avan pou yo pran sa k anndan w nan kòm yon bagay ki espesyal. Pa di m sa, monchè. Atansyon, atansyon. Si w bezwen pale avè m, se paske ou panse ke mwen menm m ka ba w yon solisyon nan pwoblèm ke w ye a, ki fè w vle pale avè m. Men pa fè sa. Ou p ap viv pou moun. Antouka, bagay sa m di w di a, m pa swete w di l ankò, paske li pa bon. Pa fè m sa, li pa bon. Li pa bon ditou. Enben ok James, pa gen pwoblèm. M p ap redi sa ankò. Antouka, m ta swete ke fòm bagay sa yo pa repwodui ankò, fòm bagay sa yo pa pale ankò. Epi tou, ou pa janm di m kòman w rele non, kòman w rele? Sa vle di la James, ou pa konnen non m vre? Mezanmi, bon ou pa di m, bon ou pa janm di m kòman w rele, bon. Ou pa konn tande lè papa m ap rele m? M konn tande papa w ap rele w, men se nou de demwazèl, m pa konn kiyès nan nou ki rele tèl jan, tèl jan. Si w pa di m, kòman m ap fè konnen? Ebyen non pa m se Roselande. Roselande? Ou konn kisa Roselande sinifi? Ou konn kisa l vle di? M espere ke ou konn kisa Roselande vle di paske non sa ou pote ou pa pote yon ti non piti, se yon gwo non li ye. E l vle di yon pakèt bagay. Antouka, enben ale non. Kòm ou di ke n ap kenbe la kòm lye pribad nou, lye prive nou, kèlkeswa lè ou bezwen m, w ap jwenn mwen la. Men, gen yon pawòl ou di. I gen lè ou pase nan lòt peyi deja. M tande w di. Sa vle di ou konnen. N ap woule lang nou. N ap woule yo, ou konprann? Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. N ap woule lang lan, ou konprann? Lang lan fèt pou woule, n ap woule l. Se kòmsi se, kòman, kòman, kòman yo te di lang sa rele ankò? Espanyòl? Espanyòl, espanyòl, espanyòl. Waw. Espanyòl. Antouka, kontinye fè efò. Men pa gen pwoblèm. Enben ok. Dakò. M ale wi, mèsi anpil pou konsèy ou yo. Pa gen pwoblèm, Rose, dakò. Dakò. Tande? N ap pale. Bye bye. Dakò. Bèl timoun wi, pwòp timoun wi.